Èske nou pral jwenn yon Olivier nan mizik yo pa rapò avèk sitiyasyon peyi ap konnen ki pral kòmsi yon moun ki pral medite non sèlman sou ensekirite a? Monchè, mwen gen mizik ki santimantal pa rapò a peyi a, but li pa egzakteman kisa moun yo ta espere de sa yon mizik ta ye, kòmsi pou ta pouse moun pou peyi a, bagay sa yo, se plis yon rekonesans a tèt nou. Se sou plis sa ke mizik la ap baze. Men Olivier Barreau pa pè de ensekirite a la omwen pou kontinye ap fè zèv sa yo? Monchè, monchè ban m di w, se vre ke ensekirite a la e tout bagay sa yo, but n ap viv la, pa vre? Ou konprann? Nou tout nou la, se pa vre? Tout moun k ap viv isi yo la, n ap viv, n ap fè sa n gen pou n fè yo. Donk, m panse ke li te enpòtan pou n te fè yon desann la, just pou, ou konprann, pou non sèlman wè kijan bagay yo ye tout bon, epi pou vin wè fanmi an, men ou konnen fanmi an, lontan yo kanpe la, yo pa ka fè deplasman, ou konprann. Donk, m wè manman m jodi a, e m wè frè m yo, frè m te la talè a, donk, fò n fè sa, men fò n fè tout bagay sa yo, bagay sa yo enpòtan. Olivier, nou konnen ke ou se yon atis ke popilasyon ayisyèn nan renmen anpil, e nan mizik ou, nan videyo ou. E donk, jounen jodi an, e jan ke konfrè lan sot di, nou konnen ke avèk kesyon ensekirite ki ap ravaje peyi an, donk, e sa ta lakoz, jan w sot di, sa ta rann ou fè anpil tan ou pa vini nan peyi w. Men jounen jodi an la, ou desann e gen de moun jiskaprezan ki rete Miami ki pè vin Ayiti. Donk, si w gen yon mesaj w ap voye bay moun sa yo e ki ta renmen vin Ayiti, ki mesaj sa t ap ye? Bon, pou moun Ayiti yo, menm la ou konprann, donk se pa, li pa enposib la, e ou ka la kounye a la, sa pral depann de ki kote ou prale, paske gen de kote ou konprann ki ka pa pi anfòm ke lòt, but gen moun ki viv la mesye, ou konprann, gen moun ki viv la, se pa okenn moun la, ou konprann, izole la, gen moun ki viv la, donk si nou panse nou ka desann vin la, vin pase yon ti tan, vini, but an menm tan tou, si ou pa vle pran strès la, ou konprann, m pa pral di fòse yon moun vin la, epi pou ap strese chak fwa pou deplase bagay sa yo, e m tann lè bagay yo bon. La kounye a, kilè bagay yo ap bon, m pa konnen, donk se sa k fè nou menm nou deside vini kanmenm, paske ou pa gon yon dat espesifik ki di wi, ok, tèl jou bagay yo ap bon, tout moun mèt vini. Li pa konsa malerezman, donk mwen menm m panse ke apre 4, 5 an deyò menn, li te lè l te tan pou m te fè deplasman an, e gen moun ki ban m opòtinite pou m te vini tou, n ap pale de Good Life Entertainment ki te fè m vin la pou evènman Okap yè a e jodi an. Donk, monchè, se yon plezi pou m la. Se sèl sa m ka di, se yon plezi pou m la. Demen si Dye ve, talè, de, wi, yè nou te wè bal ki te genyen lakay Bay Restoran, e se te yon bèl pèfòmans. Men, jan m wè w ap hang nan djaz la, nan T-Vice, èske sa ta vle di Oli gen ide tounen nan T-Vice? Oubyen l ap toujou rete an solo? M konnen tout moun te kesyon sa e m konnen kesyon sa t ap fini kanmenm. E jiskaprezan pa gen pawòl de met ansanm ant mwen e T-Vice, se plis jwe ansanm. Ok. Ki pa chanje anyen nan dinamik nou, paske nou ka wè l, e moun ki te la nan Lakay Restoran yo, moun ki gade online bagay sa yo, ou ka wè ke lè m monte stage la, se menm love la, se menm nou menm nan. Ou konprann? Se kòmsi m pa t janm kite. Paske nèg yo e pwofesyonèl yo ye tou. E so, tou sa, tout mizik ansyen yo, m still sonje yo. Tout mizik pa m yo, yo still sonje yo. Se annik monte stage la. Anvan n vin la, se yon grenn repetisyon n fè. Ok. Ou konprann? Yon grenn repetisyon n fè, n vin la, epi gade, se, n ap jwe kòmsi m pa t janm kite. Donk, e jan m di w la, nou pa pale de sa, e pa vreman gen entansyon pou sa non plis, paske mwen menm, m renmen jan m ap evolye a, e sitou avèk nouvo bagay ke m pral sòti yo, ki pa nesesèman konpa, ou konprann? Donk, e T-Vice pa jwe lòt bagay ke konpa, vreman. Ok. Donk, m ta renmen kontinye evolye nan sans solo a. But, Jan w wè l la, depi yon moun ta bezwen m vin jwe a T-Vice, ou ka toujou, konprann, mete nou ansanm, nou pa gen pwoblèm sa. Bo Remeng se youn nan mòso ke ou soti dènyèman an la, yon mizik anpil moun pa pran tan yo pou yo tande mizik sa ki pote yon pakèt bann mesaj ladan l, sitou pou jenès maskilen an. E nan moman an la, ou di ke w pral sòti lòt pwodui. Èske sa ta vle di tou, nan pwodui w pral soti yo, n ap jwenn menm stil a Bo Remeng, vi ke nou konnen stil sa yo, se yo k ap mennen Afrobeat lan? E dezyèm volè kesyon an, ou fè yon mizik avèk Fafa. M konnen se yon nèg ki pa fasil, e kòman w ta pral jere sa? Monchè, pa bliye Fafa se yon foutbolè pwofesyonèl, donk sa se pou reponn kesyon sa. Donk m pa t vreman kalkile de kijan m pral jere Fafa bagay, se plis se mizik n ap fè, se mizik nou renmen fè, misye se yon mizisyen tou ke kounye a moun kòmanse konn sa. E nou fè mizik la pou n bay moun yo plezi, epi pou n montre moun yo ke, ou konprann, atis yo gen talan tou. E se pa foutbòl sèlman l jwe. E menm lè m jwe ti foutbòl mwen tou, n a pale de sa yon lòt lè. Men, Fafa, li difisil pou m jwenn a Fafa pou fè evenman a Fafa, bagay sa yo, paske nou konn ba yo deja. Egzakteman. Fafa se yon foutbolè pwofesyonèl, se toujou nan tryouts, nan training, nan tout bagay sa yo. So, m pa t fokis sou sa, men kanmenm, n ap jwenn yon jan, ou konprann, n ap jwenn yon jan kanmenm pou n fè de twa bagay a misye. Epi, premye kesyon an se, definitivman w ap jwenn mizik nan, pa egzakteman nan stil Boomerang nan, but, ou konprann, plizoumwen yon melanj de afrobeat, bagay sa yo. E m gen diferan melanj ke m ap fè. Paske nou konn bagay mwen an. M pa senpleman fè konpa dirèk. Nèg nou konn sa lontan. Toi et moi, Ma chérie je t'aime, tout sa yo pa konpa dirèk. Yo tout se yon melanj de konpa, de kizomba, de zouk. Ou konprann tout bagay sa yo. Donk, se menm jan an nan afrobeat la, menm jan m fè a Boomerang nan, w ap wè se yon melanj de afro, konpa, e ti R&B, ou konprann? Donk se menm jan tout lòt mizik yo pral ye, sof gen de mizik k ap trè amerikanize. Amerikanize nan ki sans? Se kòmsi plis yon sòt de akoustik, gita, pyano, bagay sa yo avèk batri. Se pa kòmsi se pa konpa, se pa bagay sa yo, but l ap trè akoustik. Ok, e lòt kesyon ke m genyen, te gen, nou wè jan biznis lan vire an kòbòy. Sa vle di, nèg ap tire pwen sou nèg, se kòmsi w santi, jan Ti Manno te chante l la, e mizisyen se yon sèl kòd fanmi, men w pa wè l la jodi an la. Jodi a, ou vin jwe an Ayiti nan okazyon 70 an konpa. Sa sa vle di pou ou? Le fè ke konpa senpleman gen 70 an se yon gwo bagay pou mwen. Paske ou konn anpil mizik ki te egziste nan tan pa nou ki pa menm la ankò. Ann pran zouk pa egzanp. Ou tande zouk ankò? Ou pa vrèman pale de zouk ankò. Menm moun Antiy yo kounye a la, se konpa y ap jwe. Ou konprann? Donk, sa fè m plezi pou m ka wè ke konpa a la toujou. Non sèlman konpa a la, konpa a ap grandi. Si w gade Joe Dwèt File avèk 4 Kanpe k ap jwe entènasyonalman tout kote nan moman an, w ap wè gen moun tankou Aya Nakamura, w ap wè Dadju k ap fè de mizik nan stil konpa. Donk, obviously, gon travay k ap fèt pa rapò a konpa a k ap mennen l pi lwen toujou. Donk, pou m di ke 70 an ke konpa a egziste, konpa a pa rete minim a just nou menm nan, se yon plezi pou mwen, se yon bèl bagay pou mwen. Donk, m ta swete ke, ou konprann, jiskaske nou pa egziste ankò, pou konpa a la pi rèd e l ap grandi pi rèd. Se te yon plezi pou m te la avè w, Oli. Mèsi anpil, mon frè.